Bondye beni nou, kòman nou ye? Jisteman, maten an, se avèk yon gran plezi pou mwen salye nou. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa a, mwen remèsye Bondye jisteman ki ban nou favè e privilèj. Nou kapab an plenn fòm, an sante, nou dòmi, nou leve. Men avèk anpil tristès, nou menm, n ap viv, n ap fonksyone, se vre. Men se avèk anpil tristès. Menm si n ap manje, n ap bwè, n ap fonksyone, nou pa santi nou byen. Pou sa n wè k ap pase nan peyi nou Ayiti, n a chonje m te di nou sa. Ayiti se yon bon peyi, se yon bèl peyi. Se pwoblèm nasyon ke n genyen. Peyi a pa gen anyen. Se nasyon an ki pwoblèm nan. Nan levanjil Sen Lik, Jezi ap pale, l di ke yon fanmi ki toujou ap goumen, ap fè gè antre yo, fanmi sa ap fini nan gè e nan goumen, sa ap fini mal. Yon nasyon e k ap viv nan yon peyi ki toujou ap goumen antre yo, sètadi ke nasyon sa y ap fini nan gè e nan goumen. Dakò? Pawòl Bondye di sa. Men se pa sa mwen menm Maestro Léonard ke m swete pou Ayiti. Se pa sa m swete pou nasyon an. Se sa k fè chak jou m ap priye m toujou leve e peyi sa e nasyon sa nan de pla men Bondye Toupwisan. Paske sa fè m mal pou jan ke mwen wè Ayiti devni jodi a. Nou t ap inyore lè ke mwen te fè mizik ki di ke depi m fèt mwen jwenn sa ap koule jiskaprezan sa ap koule a. E nou t ap inyore mizik lan. Alò, toutotan gen Ayiti, mizik sa a li p ap janm pase mòd. Dakò? Toutotan gen Ayiti. E mwen toujou espere ke Ayiti gen pou l chanje. Nou gen pou n rale yon souf avan Jezi retounen. Ayiti gen pou l chanje. Se pou rezon sa a, tout fo pwofèt, fo kretyen ki di ke yo p ap priye pou Ayiti, yo tout se menm mechan yo, menm kè di yo, menm kriminèl yo. Pa bliye, endepandans nou koz n ap soufri jodi a. Endepandans san kochon ki te koule yo. Tout sakrifis ki t ap fèt yo. Lè pèp la t ap pran endepandans, yo t ap mande pou vye espri antre nan yo, espri Èzili, espri kriminèl, tout vye espri dyab. Se sa k fè Ayiti anvayi avèk movèzespri, anvayi avèk dyab. Vye dyab kriminèl k ap bwè san, vye Èzili, sèt kout kouto. Vye danmbala, vye dyab koulèv. Mwen te dòmi an 2021, mwen te wè ke koulèv anvayi Ayiti. Mwen pa t vle di sa paske madanm mwen te di m, priye pou Ayiti pito, pa fè mesaj la pase sur les ondes. M te wè koulèv anvayi Ayiti. Koulèv yo tèlman gwo. Moun pa ka rache yo ak manchèt tèlman yo te gwo. Lè sa prezidan Jovenel potko mouri. Alò, m pa ka pa priye pou nou pèp ayisyen. Mwen renmen nou anpil, se pou rezon sa a ke m enspire mizik ki di ke pitye pou Ayiti. Paske depi m fèt nan vant manman m mwen jwenn san ap koule. Jiskaprezan san ap koule. E nou pa konnen jiskilè san ap sispann koule ann Ayiti. Mwen menm, mwen ta byen renmen al ann Ayiti pou m al viv nan peyi m. Paske nan peyi lòt nasyon, mwen pa santi m alèz. Men, mwen vin plis pa alèz paske mwen wè ann Ayiti, se prèske m te kapab di w pèp la pèdi espwa. Pèp la pèdi espwa. Men nou menm ki di ke nou pap priye pou Ayiti, nou responsab. E tout mechan, tout kriminèl k ap fè san koule, ki konplis, k ap fè konplo konminezon pou koule san, n ap peye sa trè chè. N ap peye Jezi sa. N ap peye Bondye sa. Dakò? Nou menm ki pran plezi nou nan fè dechoukay, k ap boule ponp gazolin, k ap boule biznis moun, k ap boule kay moun, k ap mete moun deyò, k ap kidnape moun, k ap tiye moun. Si nou pa asèpte Jezi bay nasyon yon chans, nou pral boule nan lanfè yon dife ki pap janm mouri. Bay lafwa pase, bay Jezi chans li pou l di yon mo pou nasyon sa a. An nou remèt peyi a bay Bondye. Anpil nan nou ap di pa gen Bondye, pa gen Jezi. Mwen chonje, an fen 2021 an, mwen te ale Sen Rafayèl, mwen te anonse la bonne nouvelle de Jésus. Mwen rankontre yon seri de kriminèl mechan, yo di m pa gen Bondye, yo di m pa gen Jezi. Pou yo ta asèpte Jezi, fòk mwen ta desann Jezi vizibleman devan yo. Yo di fò m ta desann Jezi vizibleman. Si e pa sa yo pap asèpte Jezi paske pa gen Jezi, yo pa janm wè Jezi. Èske nou konprann? Nasyon se yon nasyon ke Bondye renmen. Men sèl bagay, pwoblèm politisyen k ap kraze nou. Mesye m ap di nou sa, wè sa nou fè Ayiti a n ap peye l. N ap peye l. Mwen pa t vle pale, men sèt fwa si, mwen deside pou m di nou, si nou pa remèt lavi nou bay Jezi, pou nou sispann koule san, pou nou sispann goumen antre nou, n ap peye sa chè. N ap peye sa chè. Nou pran plezi nou nan fè dechoukay. Nou pran plezi nou nan kraze brize. Nou pran plezi nou nan maltrete moun. E tandiske anndan lopital nou yo, moun ap mouri pou medikaman, moun ap mouri paske yo pa jwenn swen. Moun ap mouri anndan prizon nou yo. Nan òfelina yo, moun ap mouri, timoun ap mouri, nan lari a, moun ap mouri, patou e ayè, moun ap mouri. Epi nou menm nou pran plezi nou nan ap piye, n ap fini avèk peyi a. Epi anvan anyen nou di ke se lòt nasyon yo ki pa vle wè nou, epi se nou k pa vle wè pwòp tèt pa nou ankò. Mwen pa wè yon lòt nasyon k ap goumen avèk tèt li konsa, se sèlman nou menm pèp ayisyen ki nan eta sa a. Repase konsyans nou, reflechi nou byen pou nou wè kòman nou kapab bay nasyon an yon souf pou nou kapab jwenn yon libète, pou nou viv kè poze avèk lapè. Jezi bay lapè a, se nou k pa vle pran lapè a. Jezi bay kè poze a, se nou k pa vle viv avèk kè poze. Jezi bay li, men se nou k pa konnen kòman pou n rekipere l nan lavi nou. Chanje lavi nou. Jezi vle sove nou. Men a chak fwa pou gen yon chanjman ki fèt an Ayiti, nou menm ankò nou koz chanjman pa kapab fèt. Paske Ayiti gen twòp mechan, gen twòp kriminèl. Menm pwòp moun ki anndan legliz lage kò yo nan fè mechanste. Yo trèt, yo ipokrit konsa. Menm jan Jezi t ap di nan Mak chapitre 7, bann ipokrit farizyen ke nou ye. Nou konnen byen kòman pou n vire kòmandman Bondye yo pou n pase yo anba pye, pou n fè pwòp pawòl pa nou yo pase, pwòp opinyon pa nou yo pase. Sa nou renmen nan Bib la se li nou itilize. Pastè ap fè fidèl soufri, fidèl ap fè pastè soufri. Menm san kochon an toujou nan nou. Menm endepandans sa ke n te pran an, avèk sakrifis, avèk demon, movèzespri dyabolik, sakrifis dyabolik la. Nou kite l antre anndan legliz, anndan kè nou. Sa fè nou chaje avèk ògèy, nou pa vle wè frè nou, nou pa vle wè sè nou. Moun ap soufri anndan legliz. Moun ap soufri lakay bòkò. Moun ap soufri nan prizon. Moun ap soufri lopital. Moun ap soufri nan lari. Moun ap soufri tout kote patou e ayè ann Ayiti. Sa vin pèmèt ke tout kote nou pile nan mond lan, yo pa genyen nou oken respè. Sa fè lapèn, sa fè tris. Nou fini avèk ti peyi a. Bann mechan, bann kriminèl. Jiskilè n ap pran konsyans? Bann blofè, jiskilè n ap pran konsyans? Nou chita ap chache pwòp enterè pa nou sèlman. Nou pa wè de pèsòn. Epi moun ap soufri. Moun ap soufri. Men nou mechan anpil. Lè m ap kontwole, m ap gade sa k ap pase la a. Mwen wè ke nou fini avèk peyi a. Pèsòn pa ka rete lakay yo. Pèsòn pa konn ki kote pou yo pran. Moun ap mouri grangou. Lapolis ap tiye moun. Bandi ap tiye moun. Pwòp moun legliz ap tiye moun. Kote sa pwale? Ki kote sa ap rive? Sa fè m mal pou nou. Depi kounya nou kòmanse prepare prepare plas nou nan lanfè. Sèl sa m ap di ak legliz, chonje ke gen yon san pafè ki pi san tach ki te koule pou legliz. Legliz pa ta dwe entegre nan fè krim sa yo tou, nan fè mechanste. Legliz pa ta dwe entegre nan jan de bagay sa yo. Men kounya wap chache legliz ou paka jwenn legliz. Gen twòp blofè, twòp mechan, twòp kriminèl. Wap chache kretyen yo paka wè yo. Yo melanje, yo fon sèl. avèk lemonn. E Jezi di nan pawòl li, N ap viv nan mond lan, se vre, men nou pa mond lan. Nou se pasaje, se pase n ap pase nan mond lan. Nou pa ta dwe ap kopye sou lemond. Nou pa ta dwe kite bagay k ap pase nan mond lan enfliyanse sou nou, anvayi nou konsa. Dyab anvayi legliz la, legliz la pèdi pwisans li. N ap goumen avèk movèzespri, nou pa gen pwisans pou n chase yo. N ap priye avèk moun malad nenpòt 3, 4, 5 fwa, maten, midi e swa n ap priye, anyen pa janm mache, paske nou pa bay Jezi plas nan kè nou. N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Men poukisa jodi a, lemond ap boulvèse? E legliz boulvèse menm jan ak lemond e pi rèd pase lemond. Sa ap chache enterè pa l. Li pa wè lòt la. E nan Ak chapitre 2, apre Sentespri a te fin desann sou mesye yo, au jour de la Pentecôte an lan 33, Apotre Pyè te preche yon bòn nouvèl. 3000 moun te vini a la repantans. Yo tout te mete tèt yo ansanm. Sa ki te gen tè te vann tè yo, sa ki te gen bèf kay, yo vann yo, yo pote lajan yo vin separe bay disip yo. Apot yo, disip yo met lajan yo ansanm. Yo tout t ap viv menm kote. Youn te gen respekte lòt, youn te renmen lòt, youn te sansib pou lòt. Pa t gen erè pami yo, pa t gen moun ki t ap soufri nan mitan yo, pa t gen pi bon, pa t gen pi mal, yo tout te egal, yo tout te menm jan. N ap gade pou n wè jan egliz primitiv t ap fonksyone lontan, nou pa jwenn bagay sa yo ankò. E kounye a, depi ke yon òm de Dye ap preche laverite, l ap preche bon jan levanjil, yo chèche tiye l, si yo pa ka tiye l, yo pa ba l preche ankò. Si yo pa ka tiye l, yo mete l nan kwen, yo pa ba l preche ankò. Paske l ap devwale twòp sekrè, twòp laverite. E Bondye di, si nou pa chanje konpòteman nou, si nou pa chanje konsepsyon, nou pral boule nan lanfè. Ala egretan pou ta fè tout vi w ap pale nan non Bondye, nan non Jezi. W ap regle tout zafè w. Ou panse w byen kanpe. Epi, o dènye jou, lè twonpèt la ta sone, lè Jezi vini avèk lame zanj li yo, vin anlve legliz, pou l di w ke m pa t janm te rekonèt ou. Lè sa ou pral di, Mèt, se nan non w wi m te konn chase movèzespri. Se nan non w m te konn priye ak malad. L ap di m pa janm konnen w. M pa t janm te konnen w. Lè m te nan prizon ou pa t pase wè m. Lè m te lopital ou pa t pase wè m. Lè m te lwen peyi m te lwen lakay mwen ou pa t ban m dòmi. Lè m te grangou ou pa t ban m manje. M te swaf ou pa t ban m bwè, m te toutouni ou pa t ban m rad pou m te mete sou mwen. Li pral di, ou pral di ke, Mèt, ki kote m te wè w pou m te fè tout bagay sa yo pou ou? Li pral di, A chak fwa ou te fè sa pou yon frè ou yon sè, se pou mwen menm menm ou te fè sa. W ap pale de lanmou nan bouch. W ap pale de renmen nan bouch, maten, midi e swa. Men gade anndan fon kè w, ou pa gen yon vigil lanmou nan kè w. Lanmou pa janm fè anyen pou fè moun wont. Lanmou pa janm fè anyen pou byen tèt pa l. Lanmou toujou bay kè sansib. Lanmou toujou bay lapè, kè kontan. Tèt ansanm. Men poukisa kounya moun lemond yo pa ka met tèt yo ansanm, yo divize. Youn pa vle wè lòt, y ap viv chen manje chen. Legliz ta dwe yon egzanp pou lemond. Men, legliz divize tou. E wayòm divize pa kanpe, nou konnen sa byen. Avan Jezi retounen, tout wayòm divize ap tonbe atè plat. Avan Jezi retounen, tout plan ki te plante, se pa t Kris ki te plante yo, tout ap rache. Nou konnen sa, men poukisa nou divize, nou pa vle met tèt nou ansanm? Bay legliz la yon chans pou moun lemond yo tou ka pran egzanp pou yo kapab chanje. Bann blofè, bann kriminèl, bann mechan. Konvèti, repanti. Renonse ak tout vye bagay n ap fè yo. Sispann piye pèp la. Sispann souse. Sispann dechouke, ranmase sa moun posede, pote ale, bann lavalas. Sispann! Lavalas nan lemond, sispann! Lavalas nan legliz, sispann! Tout lavalas k ap ranmase pote ale. Se lanmè wouj la ki pral bwè nou. Nou tout nou pral neye nan lanmè wouj la tankou lame Farawon. Tout pastè k ap ranmase, k ap ranmase, k ap di pote vini, ki pa wè nanm, nou pral boule nan lanfè. Jezi pa t mouri pou n te ranmase lajan konsa. Jezi te mouri pou n ranmase nanm. San Jezi te koule pou n te chèche nanm pèdi yo, pou n te prepare yo, enstwi yo, prepare yo pou wayòm. Se pa lajan Jezi te rele nou vin ranmase. Bay pèp la yon chans. Bann blofè. Si m pa gen lajan pou m bay dim, si m pa gen lajan pou m bay ofrann, nou mete m sou kote, nou pa ban m dirije, nou pa ban m preche, nou pa ban m priye, nou pa ban m fè anyen. Legliz Kris la pa dwe fonksyone konsa. Se nou ki koz priyè nou yo pa ka rive devan Bondye. Se sa k fè lè nou priye pou Ayiti, priyè yo pa ka fè efè, pa gen okenn chanjman. De jou an jou bagay yo ap vin pi mal, ap vin pi difisil. Nou pa gen lafwa. Nou pa gen konesans de laverite. Kè nou chaje avèk ògèy, nou ipokrit konsa, nou rankinye, nou la n ap pale frè nou sè nou mal. N ap regle afè ran sosyal ak legliz la. Li pa fè sans. Nou konplis nan sa k ap pase Ayiti a la a. Si nou t ap sèvi Bondye tout bon, si nou t ap priye tout bon, se pa eta sa a nou t ap ye. Kòman w ta fè konprann pou yon moun se pastè, ou gen legliz sou kont ou, gen pèp Bondye nan men w, pou w ap fè mechanste, pou w ap fè krim, pou w entegre nan tout vye bagay sal? E Bondye se yon Bondye ki pwòp, ki pwi, san tach. Sentespri pa mele ak bagay sal. Se sa k fè anndan legliz nou yo pa gen Sentespri. Paske nou priye mal, nou sèvi Bondye mal, nou pran Sentespri a mal. Nou sèvi ak legliz la mal. N ap fè lajan mal. Nan 2 Timote chapitre 3. Li di nan dènye jou yo tan pral difisil, pèp la pral rayi Bondye. Yo pral renmen lajan. Nou wè kote lanmou lajan mete nou. Lanmou lajan met legliz la nan eta l ye la. Lanmou lajan met peyi Dayiti nan eta l ye la. Se lanmou lajan k ap fini avèk nou. Jete lanmou lajan. Ranmase lanmou Kris. Lanmou agapè, lanmou fratènèl. Lanmou k ap fè nou viv avèk lapè, avèk sajès, avèk bon konprann. Lanmou k ap fè nou renmen frè nou ak sè nou. Lanmou k ap fè nou sansib pou nanm. Lanmou k ap fè nou sansib pou nanm. Se pa sansiblite pou lajan, men sansiblite pou nanm. Se pou sa Kris te mouri. Pèp la pral renmen plezi pase sèvis Bondye e nou wè sa. Yo pral fè lajan mal. E kite m di nou mesye, m pa bezwen konnen. Tout moun k ap fè lajan mal, ou pral nan lanfè avèk tout pakèt lajan w lan. Men tout moun k ap fè byen pou nanm, ou pral nan paradi, ou pral viv nan wayòm nan o dènye jou. Li lè li tan pou nou bay legliz la yon souf, pou nou bay pèp la yon souf, pou nou bay kretyen yo yon souf, pou nou bay nasyon an yon souf, pou priyè nou yo kapab fè yon bagay pou Ayiti, pou priyè nou yo kapab pote chanjman pou Ayiti. Men mizik sa ou tande k ap woule la kote m ye a la. M te fè mizik sa pou Ayiti. Anpil moun t ap inyore l. E nou wè l jodi a. Nou wè sa m t ap di a se verite. Nou wè l. E si nou pa remèt Jezi lavi nou, si nou pa remèt Jezi legliz la, si nou pa remèt Jezi nasyon an, peyi a, n ap kontinye wè l. N ap kontinye wè l. M swete nou eseye konprann. Paske sa fè mal. Si peyi a te devni eta sa a, epi anndan legliz te gen yon chanjman, te gen tèt ansanm, te gen lanmou, te gen vi, m t ap santi m plis alèz paske m konnen depi kretyen yo leve kanpe, yo di Senyè di yon mo, m konnen fòk grenn mo sa a te fè efè. Paske le non de Jezi se la delivrans. Non sa a, non pwisan sa a, non toupwisan sa a. Depi w site l, depi w lonmen l yon kote, li pa ka pa fè efè. Paske non Jezi se solisyon, non Jezi se lapè, non Jezi se delivrans, non Jezi se lavi, non Jezi se lajwa, non Jezi se sante, non Jezi se tèt ansanm, non Jezi se lanmou, non Jezi se solisyon, se gerizon, non Jezi se solisyon. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. M swete ke levanjil la pran yon lòt dimansyon anndan kè nou, nan lavi nou. Paske pi gwo pwoblèm nou se kè nou. N ap griyen dan bay frè nou, bay sè nou, epi kè nou menm sere, kè nou fèmen, kè nou nwè. Kè nou nwè! Kè nou nwè tankou chabon dife. Pa bliye, Jezi ap retounen talè konsa. Nan Jan 14 li di ke si se pat vre m pa tap di nou sa. M ap vini talè konsa. L ap vin chèche tout moun ki t ap fè volonte Bondye. Se pa moun ki t ap fè voksal l ap vin chache, men se moun ki t ap fè volonte Bondye. Se moun sa yo l ap vin chèche.